Sòm 25. Se yon sòm David. Seyè, m ap fè lapriyè m monte devan w. Bondye mwen, se nan ou mwen mete tout konfyans mwen. Piga w fè m wont, pa kite lènmi m yo pase m nan betiz. Wi, moun ki mete konfyans yo nan ou p ap janm wont. Men moun k ap sòti wont yo se moun k ap trayi w pou gremesi. Seyè, fè m konnen jan w vle m viv la. Montre m nan ki chemen ou vle pou m mache a. Montre sa pou m fè pou m viv yon jan ki konfòm ak verite w la. Paske, se ou menm ki delivrans mwen, se sou ou mwen konte tout jounen. Seyè, sonje jan w gen kè sansib. Sonje jan w renmen nou depi nan tan lontan. Pa sonje peche ak fòt mwen te fè lè m te jèn. Seyè, jan w renmen m sa a, jan w gen bon kè, tanpri, pa bliye m. Seyè a bon, li pa nan patipri. Li montre moun k ap fè sa ki mal yo jan pou yo viv. Li pran men moun ki soumèt devan l yo. Li fè yo mache nan bon chemen an. Li montre yo jan li vle pou yo viv la. Moun ki kenbe kontra li fè ak yo a, moun ki obeyi kòmandman l yo, li fè yo wè jan li renmen yo, jan li p ap janm lage yo. Seyè, poutèt non w pote a, padonnen peche m yo, paske yo anpil. Si yon moun gen krentif pou Seyè a, Seyè a va montre l chemen pou l pran. L ap toujou gen kè kontan. Pitit li yo va pran peyi a pou yo. Seyè a se zanmi moun ki gen krentif pou li. Li fè yo konnen kontra li pase ak yo a. Se sou Seyè a m ap gade toutan, l ap delivre m lè m nan move pa. Seyè, vire je w bò kote m, gen pitye pou mwen, paske mwen poukont mwen, mwen san fòs. Pa kite m ak kè sere sa a. Wete m nan tray m ap pase a. Gade nan ki mizè mwen ye. Gade jan m ap soufri. Padonnen tout peche m yo. Gade tout kantite lènmi mwen genyen. Gade jan yo rayi m, jan y ap pousib mwen. Pwoteje m non! Delivre m non! Piga w fè m wont! Paske, se bò kote w m ap chache pwoteksyon, se anba zèl ou mwen vin kache. Fè m viv yon jan ki san repwòch, fè m mache dwat pou w ka pwoteje m. Paske, tout espwa mwen, se nan ou li ye. O Bondye, delivre pèp Izrayèl la anba tray l ap pase yo.